Salut tout le monde, non pa m se Ti Nèg Kèskòf lan e byenvini jodi a nan ribrik SPKMA Show. Jodi a, nan ribrik SPKMA Show, nou pral debat yon sijè ki vrèman enteresan. Sijè sa li sòti pa rapò de yon pòs mwen te fè epi gen yon moun ki te fè yon kòmantè. E souvan nou konn tande moun yo ap pale de sa moun nan te di nan kòmantè la. E kisa moun nan te di nan kòmantè la? E moun nan te di konsa, renmen avèk yon Ayisyen ki ap viv avèk yon andikap, se kòmsi ou te chèche yon frèt met nan dèyè w ki pou bat ou, tèlman moun sa yo malelve. Sa vle di ou fè konprann ke lè yon moun ap viv avèk yon sèl pye, yon men, yon andikap alò, ou se yon moun ki malelve. Èske se vre sa moun nan di an? Èske se pa vre? Sijè sa nou pral debat li jodi a, se pa sèl mwen menm. Mwen gen Reginald Alexandre ansanm avèk mwen la ki pral pale nou plis de sa. E pa bliye mwen menm, mwen manke yon pye, papa m manke 2 pye. Reginald Alexandre manke yon pye, manman l manke yon pye tou. Sa vle di nou nan pozisyon pou nou vin pale w de sijè sa ke anpil moun toujou ap pale. E dèfwa yo konn tèlman pale de li, yo jeneralize ka, yo pran tout moun ki ap viv avèk yon andikap pou moun ki maledve. E èske se vre? So bon m kite Reginald prezante l, epi apre sa pou nou kontinye sou sijè a. Mèsi. Bonjou, bonswa tout moun kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou ke nou kapab fè ti limyè sou sijè sa a, sou tèm sa a ke yon zanmi ta fè yon kòmantè anba yon pòst ke Ti Nèg Kenskòf la di Sandy ta fè. Kote ke zanmi an ta fè konnen ke pran yon moun ki andikape mete nan vi w se kòmsi ou ta leve yon fado ou mete sou tèt ou tèlman moun sa yo yo malelve. Premye bagay n ap di zanmi an, n ap di l nou felisite l. Nou felisite l paske li pran kouraj li ak 2 bra pou ke li di, li eksprime l, li di sa li menm li santi. Kontrèman avèk anpil moun ki souvan ap kache de seri de bagay. Nou felisite w zanmi m. Pou nou pale de sijè sa a, premye bagay n ap wè, n ap wè kisa ki maledve. N ap di ke lòske ou di yon moun maledve, se di ke moun sa a li te resevwa yon movèz edikasyon. Mentnan, m pa kapab ap pale de sa pou m pa di kisa ki edikasyon. Ann di ke edikasyon se yon ansanm de mwayen pwòp ke yo mete pou pèmèt ke nou menm nou devlope antanke moun. Donk, ki pral pèmèt ke mwen genyen e m ta di ke mwen akeri yon ansanm de valè ke sosyete an jeneralman jije ki enpòtan pou ke mwen genyen antanke moun pou m evolye nan sosyete an. Se sa ki edikasyon. Mentenan, ann gade tou 3 pilye, ann gade, bon, ann di ke edikasyon an jeneralman li genyen 3 a 4 grann pilye. Sa vle di, ki, m ta di, ki vrè sous edikasyon? Ki kote ke jeneralman yon timoun resevwa edikasyon? Edikasyon yon timoun resevwa l premye kote se nan fanmi. E sa fè ke yo pale de edikasyon familyal. Se edikasyon ke timoun yo, yo resevwa nan men paran yo depi lòske yo tou piti jiskaske yo rive granmoun. Dezyèm kote ke timoun yo, yo resevwa edikasyon, se lekòl. Anpil fwa timoun yo tou, e se sa fè yo pale de edikasyon ke m ta di e edikasyon skolè. Donk yo pale de sa tou. Yo pale tou de edikasyon eklezyastik, sa vle di edikasyon, ban m di edikasyon espirityèl ke timoun yo, yo nan ale legliz, frekante, aprann la parole de Dieu, yo resevwa edikasyon tou. Paske labib li di sa, li la pou ke li edike, li la tou pou ke li fòme nou. Donk nou resevwa edikasyon atravè legliz, atravè la parole de Dieu. Lòt kote tou, nou resevwa edikasyon, nou resevwa edikasyon tou nan sosyete a. Sosyete an tou, pa egzanp, lòske mwen sòti, mwen deplase, mwen nan lari an, mwen nan bis lan, mwen nan nenpòt lye ki pa lekòl, legliz oubyen lakay mwen, mwen resevwa edikasyon tou. Paske sa mwen ap tande yo, kèlkeswa sou yon fòm oubyen sou yon lòt, y ap genyen enpak sou mwen. Mentenan, ann gade tou ki enfliyans sosyete an genyen sou moun sa yo, ki se moun andikape. Alò, jeneralman, sosyete an gen enfliyans sou tout moun, men sou moun ki andikape yo. Ann rete la. Kòman sosyete an li wè moun andikape yo? Pa bliye ke sosyete an gen yon ansanm de pèsepsyon negativ de moun ki andikape yo. Pa egzanp, sosyete an kwè ke moun ki andikape yo se moun ki san edikasyon. Sa se yon movèz pèsepsyon. Paske se pa tout moun ki andikape ki san edikasyon. Sa se 1. Dezyèm pèsepsyon negativ ke sosyete an genyen de moun ki andikape yo, yo kwè tou ke moun sa yo se de moun ki pòv. Sa vin fè ke w ap wè menm anpil fwa ke antanke yon moun ki andikape, ou kanpe yon machin li pa vle kanpe pran w, paske li panse ke w p ap ka peye machin nan. Lòt pèsepsyon ke sosyete an genyen ki negatif de moun andikape, li gen pèsepsyon ke moun andikape yo se de moun ki malad. Kòmkwa, w ap wè ke souvan, ou gen dwa se yon moun ki andikape, ou nan machin oubyen ou nan nenpòt lye piblik, moun ap rele, ba l chita oubyen ba l pase se yon moun ki malad. Ann di ke tout sa yo, yo kreye, yo kreye lakay, yo kreye, m ta di, sa nou rele destigmatizasyon lakay moun ki andikape yo. Nòmalman, pa bliye ke stigmatizasyon se sinonim de devalorizasyon. Donk, yn fwa ke ou devalorize yon moun, li kreye lakay li yon ansanm de fristrasyon. Ok? Li kreye lakay li yon ansanm de fristrasyon. Jan ke mwen t ap di an ke sosyete an, du fait ke yo gen tout pèsepsyon sa yo, alò se pa sa yo sèlman, gen lòt toujou ke m te ka site, de moun ki andikape yo. Mentnan, moun ki andikape yo, yo oblije vin ap fonksyone à l'offensive et à la défensive. Sa vle di kisa? Se kòmsi y ap jwe yon fason pou yo bay gòl e pou yo pa pran gòl. Li vle di ke moun ki andikape yo, anpil fwa ke moun yo, kòmsi yon moun avanse oubyen apwoche de yon moun ki andikape, ou wè ke li gen yon reyaksyon, se pa paske l pa gen lanmou nan kè l, men plito se paske li gen yon sètèn pè ke li pa vin soufri demen. Pa egzanp, avèk prezans ou. Ban m ba w yon egzanp. Anpil fwa, gen moun ki montre yon moun andikape ke l renmen l. Sepandan, lanmou sa a, li pa reyèl. Li sèlman yon pitye ke moun nan pran nan sitiyasyon moun nan. An palan de sa, kite m di w ke lòske ou gen pitye pou moun, li vle di kisa? Ou wè l nan sitiyasyon kè w fè w mal antanke imen. Ou jis wè l ladan l. Men, ou pa pral travay pou retire l ladan l. Men plito kè w fè w mal, kè w touche w. Gen moun, lòske, m ta di, sa rive sou yo, fason yo, meyè fason ke yo rann yo kont ke yo kapab ede moun nan, se ofri l yon lanmou. Pandansetan ke li pa renmen moun nan vre. Paske du fait ke ou pati sou yon baz de pitye pou ansanm avèk yon moun, ebyen moun sa le jou ke li rann li kont ke ou pat janm renmen l, donk wap rann li, wap ou petèt pral dekouvri ke moun sa gen tout kalite koulè lakay li. Sepandan, se jis yon bagay ki reyèl, ki lojik, Paske mwen menm antanke moun, ou menm antanke moun, nou pa t ap janm renmen wè pèsòn renmen nou pa pitye. Ebyen, souvan, se jan de bagay sa yo. Se pa sèlman moun andikape yo. Premye bagay, m panse ke moun sa tou, m ap di ke li fè yon erè. Paske se pa sèlman moun andikape ki maledve. Sa se 1. Dezyèmman, se pa tout moun ki andikape ki lèse ke li anpòte pa jan de fristrasyon sa yo, oubyen jan de stigmatizasyon, m ta di, oubyen diskriminasyon ki genyen nan sosyete an. Se pa tout moun ki lèse ke yo fristre pa sa. Gen moun, mwen pa egzanp, Sandy, tant d'autres, Esaü ke m konnen, e Volna, yon ansanm de lòt moun ke m konnen, pa egzanp, Vanessa François, Linda, etc., a tout lòt ke m pa site ke m konnen, ki yo menm pa lèse ke yo enfliyanse malgre pèsepsyon negatif ke sosyete a genyen. Ban m di w ke se pa tout moun ki andikape ki nan sitiyasyon sa. E sa fè ke mwen te di w o depa ke ou fè yon bèl entèvansyon paske ou gen kouraj pou di l, paske gen anpil moun ki p ap gen kouraj pou yo di sa. Men tou, ann di ke ou fè yon erè paske se pa paske yon moun andikape ki fè l maledve. Paske gen anpil moun, jan w wè m sot di w lan, yn fwa ke moun nan pa t gen chans pou l te resevwa yon edikasyon familyal oubyen espirityèl, kèl sa ke m sot site yo, donk ou ka rann ou kont ke moun sa a, li te resevwa yon movèz edikasyon. Se nòmal, gen de reyaksyon pou ke li genyen antanke moun ki pa t resevwa edikasyon nesesè pou ke ki pèmèt li kapab goumen avèk lavi a. Mentnan se ti repons sa a ke m te vle pote, mwen pa vle twò long, men gen plis egzanp ke m te ka pran pou m te pèmèt ke ou edifye. M espere ke ti repons sa a li te satisfezant pou ou e ke ou kapab evite fè erè sa a pwochèn fwa w ap gen pou fè yon kòmantè pa rapò avèk moun ki andikape yo. Mèsi. Pa bliye non pa m se Reginald Alexandre, l'handicapé le plus courageux ki t ansanm avèk ou. Bye bye, à la prochaine. E Reginald, m ap di w mèsi paske, bon, m pa gen twòp bagay m pral di paske ou gentan fin di tout sa m te dwe di yo. E li vrèman enpòtan pou nou sispann panse nenpòt bagay de moun ki ap viv avèk yon andikap paske yo se moun menm jan avèk tout moun. Jodi a ou ka te gen 2 men w, 2 pye w epi demen maten w leve ou pa wè yo. Ou ka ap sòti lè w fè yon aksidan, ou ka ap desann yon mach eskalye ou sot tonbe epi pye w kase lè w al lopital yo di fòk li koupe. Ou ka nan lari nenpòt bagay rive w. E jodi a, chanje mantalite nou e pèsepsyon ke nou gen lakay nou pa rapò avèk moun andikape yo, e retire l nan nou menm, li pa sa, li pap janm sa. Moun andikape, se pa de moun ki vyolan yo ye, yo pa moun, se pa tout ki pa respekte moun, petèt jan Reginald te di l la, e li ka sòti pa rapò de e edikasyon ke moun nan te resevwa. Menm jan m gen yon zanmi m, avan m ale, bon m pataje e sa l te di m avèk nou, pandan m ap pale avè l, li di, m sonje lontan lè m te gen 2 men m 2 pye m, m te yon fi ki tèlman zizi, Li di m te zizi anpil. Li di epi m vin pèdi pye m, m vin wè kòmsi tout zizi yo ale, m vin konn kòman pou m pale avèk moun. Pandansetan, se nan moman li vin pèdi pye l la, li vin santi li konsa. Jodi a, moun ki ap viv avèk andikap yo, yo pa sa nou panse a vrèman. E aprann viv avèk yo, aprann koutwaye moun sa yo, pale avèk yo pou nou konnen kisa k anndan yo. Menm jan mwen m konn gen zanmi m ki nan inivèsite, ki ap fè devwa, yo ba yo fè sou, yo konn ba yo yon sijè pou yo debat pa rapò avèk yon moun ki ap viv avèk yon defisyans fizik. Yo kontakte m, yo pale avèk mwen, yo poze m kesyon, yo mande m pou m pataje istwa m avèk yo, pou yo konnen kòman moun sa yo ap viv vrèman, ki tip de emosyon yo gen lakay yo, ki, ou wè sa m di w la? Jodi a ou menm tou, si ou panse yon bagay mal de yon moun ki ap viv avèk yon andikap, eseye pale avè l. Poze l kesyon pou wè kòman l ap reponn ou, pou wè sa ou di a si se vre. Lè sa a ou ka konfime de sa ou di a. So, m ap di nou tout mèsi e pa bliye pataje videyo sa a, pataje videyo sa a epi follow Reginald Alexandre sou Facebook, Instagram, YouTube e pa bliye tou follow Ti Nèg Kenskòf la e like paj mwen an epi mèsi. Ou menm tou, avan m ale m ap di w pa pè fè kòmantè, fè kòmantè paske kòmantè yo ap ede nou e pou nou debat de sijè ki vrèman enpòtan pa rapò de moun andikape, de sa yo di, de kòman, de konpòtman yo, e m panse li ap enpòtan pou nou menm ki ap fè yon travay sou rezo sosyo yo. Mèsi tout moun, yon lòt fwa ankò.